Ey, Jezi, senti m pa bon. Fò m ta rele ponpye la. Ou di moun ki fè taksi pa janm fatige pa manti. Kòman w pa fatige? E moun mwen ye tou wi. Non, ou vini ou pa ta way repoze w, mwen se tele ou way fè. Men chita non, chita. Kot Bradley? Bradley la. Enben, di Bradley. Kò a kòmanse. Ay. Tande non André, apa kon w vini se Bradley Bradley w ap mande pou ou. E mwen menm m pa gen valè nan kay la alò? Men cheri, se nòmal mwen wè m poko wè Bradley. Fò m wè Bradley paske fò m mande pou Bradley, Bradley, kisa w panse yo ka fè Bradley? Men, se poto mitan nou. Bon, antouka, laisse tomber. Cheri, m pa fin diskisyon an la non. Epi se bon, kòman ou fre konsa? Kote w prale konsa? Nan depo a m prale. Jan w wè m fre a la sou travay m ye la. Nan depo a m prale. Adje, sa mwen. Ou konnen m pa konn rete san travay mwen menm. Adje. M pa enpav. Nan depo a m prale. Jan w wè m nan la. A non, ou fre vre. Ke ou se nan depo a w prale? Men fò m akonpanye w, m pran bagay pou m bwè, m ap. Nan depo a pou w akonpanye m, sa w pral fè nan depo a? Non, n ap pran vè ansanm, nou lontan nou pa. Mwen menm m te gentan pran vè m lontan. Anben, nou gen lontan nou pa teke vè nou. E fò nou pran bagay ansanm. M ap pale avè w, se nan enterè w mwen ye. Kèl enterè? W al sot a timoun 17 an sou mwen. Ah bon? Hein, se nan bouch moun tande yo sa marye avè w la. Poukisa e nan bay timoun 18 ans pou rete tout tan? Atansyon, m avè de janm m pa ka viv. Kòman sa? Atansyon ak baton. Ou pa konn kèt istwa? Atansyon ak baton. Nan lari a, m pa nan bagay konsa timoun k ap akize m se bon. On gason ap fè on semèn li pa wè madanm ni, e lè li bezwen fè goudou goudou kote li fè. Mwen ye w ap lonje baton an anlè wen. Se kòmsi paske w wè se fanm m ye a, kòmsi m pa ka. M pa gen dwa? Dwa m nan sòti? An poze sanw tande. Sanm poze deja, se ou pou poze w. Poze sanw. Kalkilasyon sa w met nan tèt mwen, m bay w ap di mwen apre ti fi 17 an, m te nan bagay konsa mwen menm. E pou mwen m di w gen, ke la, mwen m di w se, mwen pap pran nan mwen apre jodi a. Jou a vin tout sa. Tank je w chèch. Je m chèch kisa cheri? Mwen premye gason konsa m pa je w chèch konsa. Cheri, ou panse mwen lajan ou banm di w byen. Ou panse mwen jan w ap ouvè kò la, lajan ou genyen yo, e pa mwen k mete w ladan yo, e mwen k ba w yo wi. Andre, Andre, A 17 an m pran w. Andre, Andre, tande, tande, tande. Ou te vin avèk, ou lè m te pran w, ou te gen 2 ti kilòt. Gade, se nòmal, on fanm gen 2 kilòt, on nèg vini li pran Men mwen fò byen. Fò nèg la fè yen 15 kilòt apre 2 a. Mwen fò byen, fò pa monte w sou mwen. Tande, tande. Fò pa monte w sou mwen. Andre. Mesye, bagay sa ap pote malè wi mesye. Magdala fè m fè plan avè l pou m joure l, pou m joure papa m, pou fè konnen ke nou pa byen nan kay la. E la m santi ke m pa ka viv ankò paske m santi ke kè m ap bat fò. Lespri m pa anpè osi. E kòmsi mwen m t avèg kwa. On moman m wè m damou Magdala, on moman m wè m pa santi anyen pou li. Se kòmsi se yon bagay ki cho, cho, cho. Dan tou lè ka Bondye, m mande w padon. Paske kèlkeswa sa k rive, on nèg ou pa ta gen dwa pou w ap damou fanm papa w. Non. Epi tou, odebi m pa t santi anyen pou li. On sèl kou m wè m fin damou. Se kòmsi se yon mache prese. Bondye jan m kwè nan ou. M toujou priye w Senyè, ou menm ki Bondye ki gen tout pouvwa a, ou menm anyen pa enposib pou ou. Ou menm ki di si nou frape, y ap ouvri, si nou mande n ap jwenn. Tanpri Papa, ouvri je m Letènèl, retire m nan sa m ye a. M santi m gen pwoblèm, m gen pwoblèm Papa. Pran koze kite pawòl. Men, defwa, bon, Bradley tankou pitit mwen nan kay lan. Lè w byen konprann, lè Bradley, lè li pa gen t-shirt sou li, li gen yon jean, m ap gade nan senti Bradley, m wè l gen de twou bwote. Ou pa di fòt, se fòt a di se ti gason nou te genyen an. Li te gen yon bagay la l tou wi nan men l. Li te gen yon bagay nan ponyèt li, fòt, m pa konnen. M just ap fè imajinasyon konsa. Bon, si w kwè nan Bondye, madanm, priye Bondye. Bondye gen sipriz pou tout moun. Bib la ou pa, a ke m dòmi avè m leve. M santi sa, men ou pa kwè. Li gen dwa nan men ou pa kwè Bib la. Si yo pa t priye, lapriyè Bondye. San mechan yo pa ladan l. Bouch a moun sèlman te gentan voye m anba tè wi André. Se sa. Si m pa t konn. Men m gen ponyèt tou. M gen ponyèt. E konnen pa konnen ki moun ki la. Bon, cheri m ap vini wi, m pral nan depo a, ou konnen. Menm si m lakay la, fò m travay madanm. Men cheri a, degaje w, m ap vini. M pa ka rete san travay, fò m ale. Degaje w. M pral nan depo a. M ap tann, m ap tann Bradley paske jodi a gen anpil sipriz pou mwen jodi a. Gen anpil, gen anpil bagay ou dwe konnen. E vre? Wi. K ap fè w plezi, k ap fè w kontan. Ka menm ban m lajan menm. Kon di sa la, m santi tout kò m fè chè de poul. T'inquiète pas chérie. Nan depo a. Tout bagay ok chérie m ap vini. Bradley m rete deyò a nèt. Depi kote ou ye nan syèl la Jezi, ou ba nou manje sou latè pou nou manje, ou ba nou dlo pou nou bwè, ou ba nou tout bagay. Depi yon moun kwè nan ou, wap delivre l. Bagay map gad la sa tanpri Letènèl retirem ladann non Jezi retirem ladann. Alò la, lè m vin a Bradley la, m pa bay kès esplikasyon. Ni Bradley pa konn si Magdala se manman l, Ni Magda, ni Magdou pa konn si Bradley e pitit li. Men zen. Gen moun ki ka fè kè la tou. Fò nou ta tou met apèl ponpye nan. An tou met nimewo ponpye a nan telefòn nan. An ka ou Magdala tonbe oubyen Bradley m fè rele pou yo. M pa ka kenbe ankò. Paske bagay la ap woule sou kè m. Se kon yon dolipràn m bwè k pa dijere nan kè m. M pral ba Magdala vrè sipriz la. Vrè verite a. Bradley pitit li ye. Pa gen, pa gen kache non bout jodi a. Pral nan depo a. Pral nan depo a. M ale nan depo a. M pral nan depo a m al bal sipriz la paske m pap kenbe anyen pou mwen ankò. M ap bay tout sa k gen. Tout detay. Si youn tonbe la, kot telefòn? Si youn tonbe la, m rele ponpye. M p ap ret a mò isi. Se bon. Telefòn mwen la. Pou m ka rele ponpye. E m konnen li p ap pran l byen. Sa l ta fè? L ta fè yon bizou? Non, li p ap fè bizou a. Tonbe l ap tonbe. Sipriz la. Fòk mwen ba l tout pawòl la. M pa konnen kilè Bradley ap vini demen pou ale. Cheri kote w ye la? Ou nan Mwen la wi cheri m ap travay. Ah, ki jan w travay la? Nan kisa m mete w? Depo a ye la? Nan depo a m ye wi. Cheri, sa bon mwen. Woy, woy, woy cheri. Tout lè m pa la, e sa w ap òganize? Enben wi, m pa on enpav, mwen m pa on enpav mwen. M toujou di w pa gen tan. Lè w ap pale king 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 m di w son, mwen se m bòs pou tèt mwen, m kwè nan tèt mwen osi. Woy, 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 gade katon, gade. Cheri, ki tout bagay sa yo? Gade lamak, gade lamak. Woy, bon. M mande w padon, paske m pa t janm konnen se tout. Pa bagay abitan non, nou pa sèvi avè abitan, bagay gwo soulye. Gade bagay pou Bradley met nan pye l, gade, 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 gade. Woy. Gade. Non. Tout sa yo se travay. Cheri, tout sa, non, m pa pral krimine w ankò, m te, m te. E pa, ou fè m yon sipriz, m te prepare m fè yon sipriz osi. Sipriz osi? Ah wè, m gen yon sipriz pou ou. Ah, kè m ap kontan. Lè dechoukay la. Ki dechoukay? Sa k te fèt 94 la. Ki bò? Laba. Kote nou te rete a? Ayiti a? Wi. Sa k te genyen ankò? Ok. Mwen di w sipriz m. Ti gout dlo pou w touye m non. M ap tiye w tande. M konnen Bondye pwisan, Bondye pwisan wi. M santi gon mirak ki pral fèt. M santi gon mirak, bagay sa ap fini. Timoun sa nan dechoukay la, li te pran yon timoun. Timoun li pran. Ki timoun? Cheri tande. Timoun li pran. Se pa pitit li, se pou yon dam li di m. Dam nan te gentan sove, dechoukay la, li pran timoun nan. Antan sodo. Anben, Watson pa mouri. Watson nan. Sa w di m la Andre? Bradley pitit ou a. Se li menm cheri pa pa. Monchè pa nève men pa. Ay ay ay. Men Brad. Depi se tan w pa t di m sa. Men m ta fon se mwen. Men cheri. Woy men endispoze mwen. Woy jezi bon. Sa m rele ponpye la.